tande. Tounen mwen tande. Woy! Ou chita w ap dòmi, ou pa tande sa k ap pase nan peyi a? Ah men tèt ou cho monchè, si w pa tande sa k ap pase nan peyi a monchè, vide monchè mwen menm mwen te pa vre m ap chache w m te bezwen w. Ou konn kisa k ap pase la nan moman? Mwen menm s ale m prale, tout moun prale frè m, mwen se wout m ap chache pou m ale. M gen zanmi m yo ki te gen kay, yo gentan vann kay, mwen m vann machin mwen an, kounye a se ti kay mwen m ap wè si m a vann pi ba la, e kot on nèg m pase vwazen an te di m l ap achte l nan men m, mwen menm se pou m ale, m ap kite peyi a. Ki nouvèl gen? Èske gen moun ki mouri? Sa k genyen menm? Pito se moun ki te mouri, men m Pale monchè, kote w prale? Vini bon w ap pale, w ap esplike m yon bagay monchè, bon kote w prale? Vini pou nou pale menn. Ou di m gen bagay men m pa ko konn sa k genyen an menn. Ou di m ou vann kay, ou vann machin. Sa k ap pase konsa? Di m menn, nouvèl lan mwen pran lakay ou menn. Tout moun ap mouri, mwen menm m ale. Ou tande kounye a? Bon, kote nonm sa kwaze ak koze sa l di la? Kouman tout moun bonè a konnen l te vin sou latè pou l te rete? Ah, de tèt yo cho, ap fimen vye pay nan lari a vye bòz, tèt li cho. Alò m te vin pou m te fè wè sou latè, ki mele m m ap mouri, poutèt sa m pral vann machin kay m ap kite yo pou sa k dèyè, kòm on kè la yon jou m gen pou m mouri.